Mwen di li, mwen wè sou antre a la, m wè gen plis atizan ane sa a. Sa se premye konsta ke m fè. Men m ap di li, menm jan ane pase se kandida ki te vini, jodi an se prezidan ki la. Mwen kwè ke li enpòtan pou ke sektè sa a gon priz an chaj ki fèt, ki pou pèmèt nou kòmanse gen posibilite ekspòte pwodui nou yo an volim. Sa vle di, se pa lè on atizan fè on pyès, epi dezyèm pyès li fè a pa sanble a premyè a. M panse ke fòk gon akonpayman o pli wo nivo de Leta ki pèmèt nou standardize modèl nou yo. Ki pèmèt lè, pa egzanp, on etranje vin la, li mande on kòmand, epi nou ka respekte kota a tou. Paske sa enpòtan, paske ou gen dwa wè gon atizan, men atizan an gon pyès ki bèl li fè. Epi lè w gade atizan sa, lè w mande konbyen pyès konsa l ka fè pou ane a, li di w li ka fè on sèl. E kant sitou, moun ki vle reprezante atizan sa nan peyi etranje, mande pou l te fè 50, 100 pyès konsa. Sa se wòl Leta a. Se pou sa nou menm nou ap travay pou ke kredi demokratize nan peyi a. E pou kredi a demokratize, fò l fèt pa sektè. Pa egzanp, atizana a, se yon sektè, lè gon enstitisyon finansyè ki deside bay sektè sa a kredi, se pa yon kredi ke w ka wè se pou pwofi, se yon pwofi ekonomik sèlman pou wè ladan l. Fò w wè pwofi a l ka sosyal tou, ki kab pèmèt plis moun fè atizana, paske ann pran de egzanp, de modèl. Gen de peyi nan agrikilti, pa egzanp, ke kredi yo negatif. Pa egzanp, yo gen dwa di w kredi a mwens 10 pousan, wi. Sa vle di si w, lè yo prete w 100 dola, lè w gen pou w remèt, se 90 dola w remèt. M panse ke jodi an, nan nivo Leta a, nou kòmanse ap reflechi sou sa pou wè gon seri de domèn, kòm nan lagrikilti pa egzanp, ke nou kòmanse fè de sibvansyon, men atizana a tou, pou nou kòmanse travay pou nou wè pou atizan yo kapab jwenn posibilite ki pou pèmèt yo ka pwodui an kalite e an kantite pou nou fè atizana nou an li briye sou tout mache dans le monde entier. Jisteman, sektè atizanal la, Mesye le Prezidan, se youn nan sektè ki, m te ka di pòtè, dan le sans ke li fè imaj peyi a travèse fwontyè, li fè Made in Haiti a travèse fwontyè. E ou pale de plan ki ta sipoze genyen pou ta bay kredi. Men ann nou ale avèk choz yo yon ti kras plis konkrèt. Èske, pa egzanp, anndan karavàn nan, ou genyen yon volè ki ale a sa? Fò m di l, e nou konnen mwen menm, mwen pa janm kanpe pou m di sa k pa sa. E nan karavàn nan, nou pa gen yon volè k rele atizana anndan l. Paske lè gran travo ke n derape fè, nou te bay priyorite, nou di li, sou wout, lojman, gestion de l'eau de surface e enèji elektrik. Men atizana a, li menm se yon sektè, depi m te nan kanpay elektoral, mwen te genyen l nan dwat kè m. Se pou sa, nan afè kredi ke m sot ap pale w la la, nan travay ke mwen konnen gouvènman ap fè avèk Bank Santral pou demokratize kredi ann Ayiti, sektè atizanal la, li se yon filyè sa, li yonn nan priyorite gouvènman an, paske se pa posib pou lè yon atizan bezwen devlope talan li, li pa ka devlope l poutèt mwayen finansye. Il y a le côté technique tou nan atizana, nan atizana ayisyen an, pa egzanp, yo konn souvan kritike atizan nou yo pou le côté fini, pou le côté, m te kab di, touch teknik lan, li pa veritableman sètèn fwa soti, menm si nou wè dènye ane sa yo, genyen yon ti efò ki ap fèt. Èske nan plan ke w genyen, ou wè de lekòl teknik pou atizan yo, pèmèt ke yo plis ale kote teknik lan pou yo fè pwodui yo? Gen estanda. M di l pandan m t ap kòmanse, nou t ap kòmanse entèvyou an. Mwen di li, estanda yo, sa vle di lè ou fè yon pyès, dezyèm pyès ou fè a, li pa sanble a premye a, pwoblèm. Se pou sa nou di estanda yo, nan premye tan, atizan an, li gen konesans lan deja. Mentnan, sa k manke l, se la mezi. Ebyen, se pou sa, li bon nan nivo lekòl pwofesyonèl yo, yon atizan pa pral oblije fè menm tan. Pa egzanp, yon jèn ki fini lekòl, ki deside al nan lekòl pwofesyonèl, pou di ke atizan pral pase 2 zan, non. Nou sipoze travay pou n mete de sistèm sou pye ki pèmèt, d'une manière intensive, atizan an ka rive, si se yon mwa ke l ap pran ki pou pèmèt li standardize sa l t ap fè a. Epi gon lòt bagay, nou gen dwa rive nan yon kafou tou. Nou pa oblije atizan an deplase, non. Ann pran egzanp Kwadèboukè, Vilaj Nwa. kote se metal dekoupe ke yo fèt. Anndan vilaj la, INFP gen dwa òganize avèk moun yo anndan vilaj la pou fè des ekspè vin travay avèk yo pou ke estanda yo respekte. Mwen, m panse sa, ann pran Jakmèl, nan papye mache, pa egzanp. Gon bann pòch de pwodiksyon anndan peyi a. Ou pa oblije fè atizan sa yo deplase pou se yo ki vin ale nan lekòl yo dirèkteman, men ou ka pote konesans lan, la standardizasyon vè yo menm, epi jan n di a, atravè ministè komès, pou gon akonpayman ki fèt, paske sa ki pi enpòtan an, lè estanda yo fin respekte, atravè ministè komès, atravè CSCFI, fòk pwodui lokal yo, yo byen reprezante sou mache entènasyonal yo. E gen fwa yo tou ke mwen menm, mwen te toujou mande, e m byen kontan, m konnen minis touris lan fè anpil efò sou sa, nan ale patisipe nan fwa entènasyonal. Sa vle di, nou menm nou di l, mwen ta renmen pandan rès manda a, pou ke tout fwa entènasyonal sou atizana yo, atizana ayisyen an, li reprezante, e li reprezante non nivo ki pèmèt ke se pa ti echantiyon pou yo prale non, men omwen lè sa nou gon de twa konntenè k pati pou ekspozan yo ka ekspoze pwodui ke yo fè anndan peyi a. E m sonje genyen youn nan prezidan ki te vini avan w yo, ki te pran anpil pwodui atizanal, li mete nan biwo li, li te pratikman fè yon biwo an mòd atizanal. Ou gen yon inisyativ konsa an pèspektiv? Mwen menm, pa m nan rive pi lwen, se ke m di building Leta k ap konstwi yo, imèb yo, se avèk, se amèbleman lokal ki pou nan yo. Sa se 1. Dezyèmman, dekorasyon an se dekorasyon lokal. Sa vle di, nou konnen ke mwen genyen yon pwojè pou nou konstwi palè a. Nou konnen nou gen prèske 7 imèb k ap pare la disi 2018. Palman an pral konstwi. Mwen menm, mwen di non sèlman atizan ayisyen yo, men tout amèbleman an se lokal pou l ye. Paske nou gen anpil moun nan peyi a ki konnen, m te reyini, fò m di ke nan Palè Nasyonal, nou te fè yon gwo rankont avèk tout moun ki konn fè mèb anndan peyi a, e yo konnen m te di yo fò yo met devwa yo pwòp, paske m konnen gen de lotèl nan kapital la jodi a, se de antrepriz ayisyèn ki te fè mèb pou yo. E se pou sa k fè m priyorize l, mwen di tout imèb sa yo k ap konstwi a, fòk se mèb lokal, se atizana lokal ki pou dekore yo. Mesye Prezidan, n ap kite atizanal la pandan kèlke segonn avan ou pral pèmèt mwen poze youn ou de kesyon a madanm ou. Kòman karavàn nan ap vanse? Bon, mwen menm mwen di li, karavàn nan, jan m toujou di l chak jou, se pa yon pwogram, se yon estrateji. Estrateji an, n ap travay, n ap pote anpil koreksyon. Mwen te klè nan kanpay la pou m fè Leta soti de 10 pousan pou l pase a 30 pousan de kapasite de randman l. Karavàn nan ap avanse trè byen. Fò n di nou nan Gran Sid la la, n ap travay seryezman. Nou sou wout Kafou Jòf tou, nou nan Nòdwès. E fò m di karavàn nan sou wout Nò tou. Nou ant Kankòk e Vodrèy, ke tout moun konnen eta wout sa a te ye. Jodi an, n ap goumen dan lè 3 a 6 mwa ki vyèn pou ke wout sa a ki soti Kankòk pou rive Vodrèy ki te an trè movèz kondisyon pou nou asfalte l, ki pou pèmèt ke moun ki pral Okap jodi an yo jwenn yon bon wout pou yo pase. Pou Gran Sid lan, n ap travay. Nou ap travay sou pwoteksyon vil Baradè. Nou ap detounen rivyè Baradè a, ki fè ke vil Baradè lontan ki te tounen, se tankou se te lavil de Veniz. Sa vle di, moun Baradè, tout moun Baradè te gen yon kay chanmòt. Se yon jan pou depi gen lapli k tonbe, rivyè a antre nan vil la, yo monte nan anlè. Mentnan nou di yo sa, n ap travay pou nou devye rivyè a, pou nou detounen l, pou nou pwoteje vil Baradè. N ap travay pou ke pò ki gen Baradè la gen wout ki fèt pou al ladan l. Wout ant Baradè e. Mwen di li, mwen wè sou antre a la, m wè gen plis atizan ane sa a. Sa se premye konsta ke m fè. Men m ap di li, menm jan ane pase se kandida ki te vini, jodi an se prezidan ki la. Mwen kwè ke li enpòtan pou ke sektè sa a gon prizancharj ki fèt, ki pou pèmèt nou kòmanse gen posibilite ekspòte pwodui nou yo an volim. Sa vle di, se pa lè on atizan fè on pyès, epi dezyèm pyès li fè a pa sanble a premye a. M panse ke fòk gon akonpayman o pli wo nivo de Leta ki pèmèt nou standardize modèl nou yo. Ki pèmèt lè, pa egzanp, on etranje vin la, li mande on kòmand, epi nou ka respekte kota a tou. Paske sa enpòtan, paske ou gen dwa wè gon atizan, men atizan an gon pyès ki bèl li fè. Epi lè w gade, atizan sa, lè w mande konbyen pyès konsa l ka fè pou ane a, li di w li ka fè yon sèl. E kant sitou, moun ki vle reprezante atizan sa nan peyi etranje, mande pou l te fè 50, 100 pyès konsa. Sa se wòl Leta a. Se pou sa nou menm nou ap travay pou ke kredi demokratize nan peyi a. E pou kredi a demokratize, fò l fèt pa sektè. Pa egzanp, atizana a, se yon sektè lè avèk moun yo anndan vilaj la pou fè des ekspè vin travay avèk yo pou ke estanda yo respekte. Mwen, m panse sa, ann pran Jakmèl, nan papye mache, pa egzanp. Gon bann pòch de pwodiksyon anndan peyi a. Ou pa oblije fè atizan sa yo deplase pou se yo ki vin ale nan lekòl yo dirèkteman, men ou ka pote konesans lan, la standardizasyon vè yo menm, epi jan n di a, atravè ministè komès, pou gon akonpayman ki fèt, paske sa ki pi enpòtan an, lè estanda yo fin respekte, atravè ministè komès, atravè CSCFI, fòk pwodui lokal yo, yo byen reprezante sou mache entènasyonal yo. E gen fwa yo tou ke mwen menm, mwen te toujou mande, e m byen kontan, m konnen minis touris lan fè anpil efò sou sa, nan ale patisipe nan fwa entènasyonal. Sa vle di, nou menm nou di l, mwen ta renmen pandan rès manda a, pou ke tout fwa entènasyonal sou atizana yo, atizana ayisyen an, li reprezante, e li reprezante non nivo ki pèmèt ke se pa ti echantiyon pou yo ap prale non, men omwen lè sa nou gon de twa konntenè k pati pou ekspozan yo ka ekspoze pwodui ke yo fè anndan peyi a. E m sonje genyen youn nan prezidan ki te vini avan w yo, ki te pran anpil pwodui atizanal, li mete nan biwo li, li te pratikman fè yon biwo an mòd atizanal. Ou gen yon inisyativ konsa an pèspektiv? Mwen menm, pa m nan rive pi lwen, se ke m di bilding Leta k ap konstwi yo, imèb yo, se avèk, se amèbleman lokal ki pou nan yo. Sa se 1. Dezyèmman, dekorasyon an se dekorasyon lokal. Sa vle di, nou konnen ke mwen genyen yon pwojè pou nou konstwi palè a. Nou konnen nou gen prèske 7 imèb k ap pare la disi 2018. Palman an pral konstwi. Mwen menm, mwen di non sèlman atizan ayisyen yo, men tout amèbleman an se lokal pou l ye. Paske nou gen anpil moun nan peyi a ki konnen, m te reyini, fò m di ke nan Palè Nasyonal, nou te fè yon gwo rankont avèk tout moun ki konn fè mèb anndan peyi a, e yo konnen m te di yo fò yo met devwa yo pwòp, paske m konnen gen de lotèl nan kapital la jodi a, se de antrepriz ayisyèn ki te fè mèb pou yo. E se pou sa k fè m priyorize l, mwen di tout imèb sa yo k ap konstwi a, fòk se mèb lokal, se atizana lokal ki pou dekore yo. Mesye Prezidan, n ap kite atizana la pandan kèlke segonn avan ou pral pèmèt mwen poze youn ou de kesyon a madanm ou. E kòman karavàn nan ap vanse? Bon, mwen menm mwen di li, karavàn nan, jan m toujou di l chak jou, se pa yon pwogram, se yon estrateji. Estrateji an, n ap travay, n ap pote anpil koreksyon. Mwen te klè nan kanpay la pou m fè Leta soti de 10 pousan pou l pase a 30 pousan de kapasite de randman l. Karavàn nan ap avanse trè byen. Fò n di nou nan Gran Sid la la, n ap travay seryezman. Nou sou wout Kafou Jòf tou, nou nan Nòdwès. E fò m di karavàn nan sou wout Nò tou. Nou ant Kankòk e Vodrèy, ke tout moun, paske se pa posib pou lè yon atizan bezwen devlope talan li, li pa ka devlope l poutèt mwayen finansye. Il y a le côté technique tou nan atizana, nan atizana ayisyen an, pa egzanp, yo konn souvan kritike atizan nou yo pou le côté fini, pou le côté, m te kab di, touch teknik lan, li pa veritableman sètèn fwa soti, menm si nou wè dènye ane sa yo, genyen yon ti efò ki ap fèt. Èske nan plan ke w genyen, ou wè dè lekòl teknik pou atizan yo, pèmèt ke yo plis ale kote teknik lan pou yo fè pwodui yo? Gen estanda. M di l pandan m t ap kòmanse, nou t ap kòmanse entèvyou an. Mwen di li, estanda yo, sa vle di lè ou fè yon pyès, dezyèm pyès ou fè a, li pa sanble a premye a, pwoblèm. Se pou sa nou di estanda yo, nan premye tan, atizan an, li gen konesans lan deja. Mentnan, sa k manke l, se la mezi. Ebyen, se pou sa, li bon nan nivo lekòl pwofesyonèl yo, yon atizan pa pral oblije fè menm tan. Pa egzanp, yon jèn ki fini lekòl, ki deside al nan lekòl pwofesyonèl, pou di ke atizan pral pase 2 zan, non. Nou sipoze travay pou n mete de sistèm sou pye ki pèmèt, d'une manière intensive, atizan an ka rive, si se yon mwa ke l ap pran ki pou pèmèt li standardize sa l t ap fè a. Epi gon lòt bagay, nou gen dwa rive nan yon kafou tou. Nou pa oblije atizan an deplase, non. Ann pran egzanp Kwadèboukè, Vilaj Nwa. kote se metal dekoupe ke yo fèt. Anndan vilaj la, INFP gen dwa òganize avèk moun yo anndan vilaj la pou fè des ekspè vin travay avèk yo pou ke estanda yo respekte. Mwen, m panse sa, ann pran Jakmèl, nan papye mache, pa egzanp. Gon bann pòch de pwodiksyon anndan peyi a. Ou pa oblije fè atizan sa yo deplase pou se yo ki vin ale nan lekòl yo dirèkteman, men ou ka pote konesans lan, la standardizasyon vè yo menm, epi jan n di a, atravè ministè komès, pou gon akonpayman ki fèt, paske sa ki pi enpòtan an, lè estanda yo fin respekte, atravè ministè komès, atravè CFI, fòk pwodui lokal yo, yo byen reprezante sou mache entènasyonal yo. E gen fwa yo tou ke mwen menm, mwen te toujou mande, e m byen kontan, m konnen minis touris lan fè anpil efò sou sa, nan ale patisipe nan fwa entènasyonal. Sa vle di, nou menm nou di l, mwen ta renmen pandan rès manda a, pou ke tout fwa entènasyonal sou atizana yo, atizana ayisyen an, li reprezante, e li reprezante non nivo ki pèmèt ke se pa ti echantiyon pou yo prale non, men omwen lè sa nou gon de twa kontenè k pati pou ekspozan yo ka ekspoze pwodui ke yo fè anndan peyi a. E m sonje genyen youn nan prezidan ki te vini avan w yo, ki te pran anpil pwodui atizanal, li mete nan biwo li, li te pratikman fè yon biwo an mòd atizanal. Ou gon inisyativ konsa an pèspektiv? Mwen menm, m pa m nan rive pi lwen, m pa m nan rive pi lwen, se ke m di building Leta k ap konstwi yo, imèb yo, se avèk, se ameublement lokal ki pou nan yo. Sa se 1. Dezyèmman, dekorasyon an se dekorasyon lokal. Sa vle di, nou konnen ke mwen genyen yon pwojè pou nou konstwi palè a. Nou konnen nou gen prèske 7 imèb k ap pare la disi 2018. Palman an pral konstwi. Mwen menm, mwen di non sèlman atizan ayisyen yo, men tout ameublement an se lokal pou l ye. Paske nou gen anpil moun nan peyi a ki konnen, m te reyini, fò m di ke nan Palè Nasyonal, nou te fè yon gwo rankont avèk tout moun ki konn fè mèb anndan peyi a, e yo konnen m te di yo fò yo met devwa yo pwòp, paske m konnen gen de lotèl nan kapital la jodi a, se de antrepriz ayisyèn ki te fè mèb pou yo. E se pou sa k fè m priyorize l, mwen di tout imèb sa yo k ap konstwi a, fòk se mèb lokal, se atizana lokal ki pou dekore yo. Mesye Prezidan, n ap kite atizanal la pandan kèlke segonn avan ou pral pèmèt mwen poze youn ou de kesyon a madanm ou. E kòman karavàn nan ap vanse? Bon, mwen menm mwen di li, karavàn nan, jan m toujou di l chak jou, se pa yon pwogram, se yon estrateji. Estrateji an, n ap travay, n ap pote anpil koreksyon. Mwen te klè nan kanpay la pou m fè Leta soti de 10 pousan pou l pase a 30 pousan de kapasite de randman l. Karavàn nan ap avanse trè byen. Fò n di nou nan Gran Sid la la, n ap travay seryezman. Nou sou wout Kafou Jòf tou, nou nan Nòdwès. E fò m di karavàn nan sou wout Nò tou. Nou ant Kankòk e Vodrèy, ke tout moun konnen eta wout sa a te ye. Jodi an, n ap goumen dans les 3 a 6 mois qui viennent pou ke wout sa a ki soti Kankòk pou rive Vodrèy ki te an trè movèz kondisyon pou nou asfalte l, ki pou pèmèt ke moun ki pral Okap jodi an yo jwenn yon bon wout pou yo pase. Pou Gran Sid lan, n ap travay. Nou ap travay sou pwoteksyon vil Baradè. Nou ap detounen rivyè Baradè a, ki fè ke vil Baradè lontan ki te tounen, se tankou se te lavil de Venise. Sa vle di, moun Baradè, tout moun Baradè te gen yon kay chanmòt. Se yon jan pou depi gen lapli k tonbe, rivyè a antre nan vil la, yo monte nan anlè. Mentnan nou di yo sa, n ap travay pou nou devye rivyè a, pou nou detounen l, pou nou pwoteje vil Baradè. N ap travay pou ke pò ki gen Baradè la gen wout ki fèt pou al ladan l. Wout ant Baradè e. Mwen di li, mwen wè sou antre a la, m wè gen plis atizan ane sa a. Sa se premye konsta ke m fè. Men m ap di li, menm jan ane pase se kandida ki te vini, jodi an se prezidan ki la. Mwen kwè ke li enpòtan pou ke sektè sa a gon prizancharj ki fèt, ki pou pèmèt nou kòmanse gen posibilite ekspòte.